Hello everyone, I am thrilled to be here with you. This is the place to be, where you can learn English vocabulary in order to speak English very easily. My name is Laurent, your English teacher, and today's video, I am going to teach you the adverbs of frequency. Salut tout moun, byenvini yon lòt fwa sou chanèl pa w la. Non pa m se Laurent, mwen se pwofesè anglè w. Nan videyo jodi a, nou pral aprann ou advèb de frekans yo an anglè. Si w fèk rejwenn nou, pa bliye sa pou fè, abòne, pataje, like epi kòmante. E nan seksyon kòmantè a, di nou kisa w ta renmen nou pale nan pwochèn videyo. Let's get started, guys. So, we're gonna learn about the adverbs of frequency. Mwen vle w repete. Adverbs of frequency. So, what are the adverbs of frequency? Kisa advèb de frekans yo ye an anglè? So, the adverbs of frequency show how often an action takes place. Ok? Advèb de frekans yo di nou konbyen fwa yon aksyon li fèt, yon aksyon li rive. Chak kilè yon aksyon rive. Ok? Pa egzanp, m di, My dog is always sleepy. My dog is always sleepy. My dog is always sleepy vle di chen m lan toujou ap dòmi. Ok? Donk, nou genyen toujou ki se always, li fè m konnen chak kilè chen m lan ap dòmi. Ok? Alright. So now guys, let's learn the common adverbs of frequency in English. Kounye a nou pral aprann advèb de frekans ki pi komen yo, ke nou plis itilize yo an anglè. Premye advèb de frekans ke nou pral aprann an anglè se always. Mwen vle w repete. Always. Always vle di toujou. Si m vle di toujou an anglè, m ap di always. Always. Toujou. Always. Ok? Pa egzanp, si m ap di Joe toujou kontan pou l ede. Ok? Joe toujou kontan ede moun. Kòman m kapab di sa? Let's see this example together. Joe is always happy to help. Mwen vle w repete. Joe is always happy to help. Ok? Always fè m konnen konbyen fwa Joe li menm li kontan pou l ede. Ok? Se toujou. Joe is always happy to help. Joe toujou kontan pou l ede. Yon bagay ke w toujou fè, nou di always. Alright? Good. Dezyèm sa nou pral aprann, dezyèm advèb de frekans ke nou pral aprann an anglè se almost always. Almost always. Almost always vle di prèske toujou. Yon bagay ke w prèske toujou fè. Toujou, always. Almost always, prèske toujou. Ok? Always, 100%, 100%. Almost always, 80 a 90%. Almost always. Ok? Pa egzanp, si m ap di, mwen prèske toujou ap tande mizik evanjelik. Ok? Mwen prèske toujou ap tande mizik evanjelik. Kòman m kapab di sa? Ann al pran egzanp sa a. I almost always listen to gospel music. One more time. I almost always listen to gospel music. Sa vle di, mwen prèske toujou ap tande mizik evanjelik. Alright? Ok. So guys, the next one is usually. Usually. Ok? Usually vle di yon bagay ke w fè par abitid. Li vle di dabitid, oubyen par abitid, oubyen abityèlman. Ok? Pa egzanp, si m ap di, mwen gen abitid al dòmi a 10 è nan aprèmidi, oubyen nan 10 è di swa, kòman m kapab di sa? Ok? I say, I usually go to bed at 10 p.m. One more time. I usually go to bed at 10 p.m. Ok? So, usually fè m konnen Chak ki lè m al dòmi. Ok? I usually go to bed at 10 p.m. vle di mwen gen abitid al dòmi a 10 è nan aswè. Alright? Hope you understand. Very good. Very easy. Ok? Alright. So we have often. Often vle di souvan. Kòman m di souvan? Often. Nou pa pwononse T a, n ap di often. It's like T is silent, ok? Often. Often se souvan. So you can hear people say often, but it doesn't matter, guys. But the best pronunciation is often. Ok? Pa egzanp, si m ap di, misye souvan pratike anglè avèk zanmi l yo. Kòman m kapab di sa? M ap di, he often practices English with his friends. He often practices English with his friends. Sa vle di, misye souvan ap pratike anglè avèk zanmi l yo. Ok? La, often vle fè m konprann chak kilè misye ap pratike anglè. Wè? Il pratique souvent l'anglais avec ses amis. Il pratique souvent l'anglais avec ses amis. Souvan fè m konnen a ki frekans l ap pratike anglè avèk zanmi l yo. Ok? Alright. So we have sometimes. Mwen vle w repete. Sometimes. Sometimes. Sometimes vle di pafwa. Pafwa. Kòman m di pafwa? M di sometimes. Paske li kole. Men lè n genyen sometimes, li pa kole. Li vle di kèlkefwa. Ok? Sometimes, kèlkefwa. Sometimes, pafwa. Lè l kole, li vle di pafwa. Men lè l pa kole, nou di sometimes, li vle di kèlkefwa. Ok. Sometimes vle di pafwa. Pa egzanp, si m ap di, mwen pafwa manje deyò olye ke mwen fè manje lakay mwen. Ok? Olye ke mwen fè manje, pafwa mwen manje deyò. Ok? I go to a restaurant just to eat. Ok? Kòman m kapab di sa? Men m ap di, I sometimes eat out instead cooking. Ok? I sometimes eat out instead cooking. Sa sa vle di? Mwen pafwa manje deyò olye ke mwen fè manje. Ok? I have sometimes. Sometimes pafwa fè m konnen a ki frekans mwen manje deyò olye ke mwen fè manje lakay mwen. Ok? I sometimes eat out instead of cooking. Ok? So you can take multiple examples. Ou kapab pran plizyè egzanp. Ok? It depends on you guys. Sa depann de nou. Ok? Alright. So, lòt advèb de frekans ke nou pral aprann an anglè, se rarely. Mwen vle w repete. Rarely. Ok? So, you can say rarely or seldom. Seldom. Seldom or rarely stands for the same thing. De sa yo vle di menm bagay. I can say, I rarely do something. I seldom do something. That's the same thing. Se menm bagay. Ok? Ok, ann ale kounye a. Ok, mwen menm se yon moun ki pa twò renmen gade televizyon. M kapab di, mwen rarman gade televizyon. Kòman m kapab di sa an anglè? M ap di, I rarely watch TV. Let's see it on the board. I say, I rarely watch TV. To watch vle di regarder, ok? I rarely watch TV. Mwen rarman gade televizyon. It could be you. Li te ka ou menm, etc. I just took some examples. Nou jis pran kèk egzanp. Alright. So, lòt advèb de frekans ke nou pral aprann an anglè ki vrèman enpòtan se almost never. Almost never. Almost never vle di prèske jamè. Yon bagay ke ou genyen 10 pousan ke ou pa janm fè. Ok? Almost never. For example, si m ap di, mwen prèske pa janm plenyen pou travay mwen. Ok? Lè m nan travay, m prèske pa janm plenyen. I am a hard worker. Mwen se yon nèg ki travay di. I can say, I almost never complain about my job. Kòman nou kapab di sa? N ap di, I almost never complain about my job. I almost never complain about my job. Almost never vle di prèske jamè. Kòman m di prèske jamè? Almost never. And we have the last one is never. I want you to repeat, never. Never means jamè, janm, jamè. Pa egzanp, yon bagay ou pa janm fè, ok? Ou ka di, I never, ok? I never complain, mwen pa janm plenyen, ok? I never eat out, mwen pa janm manje deyò. So, ou kapab pran de egzanp, ok? Ann al pran yon egzanp ansanm. Si m vle di, mwen pa janm moke moun. Mwen pa janm moke moun. I never mock at people. I never mock at people. Mwen pa janm moke moun, ok? Never fè m konnen ke mwen pa, a ki frekans ke m pa janm moke moun. A ki frekans ke m pa moke moun. I never mock at people. So, an tèm de rapèl, nou itilize advèb de frekans yo pou n kapab pale de a ki frekans yon aksyon li rive. Ok? Advèb de frekans yo tou, nou toujou itilize yo avèk tan prezan. E souvan yo plase devan vèb lan, men nan ka de vèb oksilyè, ok, when it comes to auxiliary verbs, the adverbs of frequency always placed after. Ok? Advèb de frekans yo souvan plase apre vèb oksilyè yo. Men, quand il s'agit de vèb òdinè yo, advèb de frekans yo, yo souvan plase avan. Ok? Jan n te sot wè l nan egzanp ke nou sot pran yo. Nou espere ke ou te byen amize nan videyo a. Pa bliye, pataje l avèk yon moun ki enterese, kòmante, like. Si w pa t ko abòne, fè sa. E n ap rejwenn ou nan yon pwochèn videyo. Se te pwofesè anglè w Laurent. Bye bye for now.